Byenvini nan yon premye e nouvo videyo reponn pa vrè ou fo. Nan videyo sa an total n ap poze w 10 kesyon. Si w reponn antre 1 a 3 kesyon ou bezwen rekonsilte, si w reponn antre 4 a 6 kesyon ou bezwen liberasyon e si w reponn antre 7 a 10 kesyon ou se yon sèvitè apwouve. Pa bliye abòne a chanèl la e kite yon kòmantè wa di nou konbyen kesyon ou reponn. An nou kòmanse. Premye kesyon, Jezi te fèt nan lavil Samari. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se fo, paske Jezi te fèt nan lavil Betleyèm, dapre Matye 2, vèsè premye. Dezyèm kesyon, Non Emanyèl la siyifi Jezi avèk nou. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se fo, paske non Emanyèl la siyifi Bondye avèk nou, dapre Matye premye, vèsè 23. Twazyèm kesyon, Jozèf ak tout fanmi l te al refijye yo ann Ejip pou yo pa t touye Jezi. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se vrè, dapre Matye 2, vèsè 14. Katriyèm kesyon, Se zanj Gabriyèl la ki te bay Jezi non li genyen an. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se vrè, dapre Lik 2, vèsè 21, se zanj la ki te bay Jezi non an. Senkyèm kesyon, Lè nesans Jezi, wa Ewòd te bay lòd pou touye tout timoun ki te genyen jiska twazan. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se fo, dapre Matye 2, vèsè 16. Yo te di pou yo tiye timoun ki te genyen laj jiska dezan. Sizyèm kesyon, Yo te sikonsi Jezi apre twa jou de nesans li. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se fo, paske yo te sikonsi Jezi apre uit jou, dapre Lik 2, vèsè 21. Setyèm kesyon, Nèg save yo te adore Jezi, apre sa, yo fè l kado lò, lansan ak lanmi. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se vrè, dapre Matye 2, vèsè 11. Uityèm kesyon, Se Jakòb ki te granpapa Jezi. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se vrè. Se te Jakòb, dapre Matye premye, vèsè 16. Nevyèm kesyon, Jezi te fèt nan peyi Jide. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se vrè. Jezi te fèt nan peyi Jide, dapre Matye 2, vèsè premye. Dizyèm kesyon, Se wa Ekelayis ki t ap gouvène peyi Jide a lè Jozèf te sòti nan peyi Ejip ak Jezi. Vrè ou fo? Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se vrè, dapre Matye 2, vèsè 22. Mèsi paske w te gade videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la si w renmen travay n ap fè a e wa kite yon kòmantè wa di nou konbyen kesyon w te reponn, wa di n lòt videyo n ap fè a sou kiyès nan labib pou nou fè.